Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Non pa m se Joyce, mwen kontan jwenn avèk ou yon fwa ankò. E dènye videyo an nou te pale ou de kisa yon realtor ye, ou menm ki gen panse pou ka ou ta renmen vin yon realtor. Nou pale ou ki kalite metye sa ye. E jodi an nou vini avèk yon lòt videyo pou ou pou nou kapab esplike ou kòman ou kapab pran lisans realtor ou, lisans ajan imobilye. Pou rantre nan metye imobilye, premye gwo etap la se jwenn lisans realtor ou. Nan videyo sa a, m ap pale avèk ou de kondisyon yo e kou ke ou bezwen pran, ki depans yo epi etap egzamen ke ou bezwen pran an. Mwen swete ke sa ba w yon vizyon klè kòman ou kapab kòmanse ofisyèlman nan karyè sa. Premye bagay ou gen bezwen, ou bezwen gen 18 an. Dezyèm bagay la, ou bezwen gen yon diplòm segondè, sa ki rele high school diploma a oubyen yon GED. Ou bezwen fè yon background check avèk anprent dwèt ou. Paske nou tout konnen anprent dwèt ou, kisa l ye, se ou menm, se idantite w. Konnen ke san kondisyon sa yo, ou p ap ka pase nan lòt etap. Apre sa zanmi m, ou bezwen yon kou prelisans, pre-licensing. Kou sa nan Florid se 63 èdtan ke ou dwe konplete nan eta Florid la. Ou kapab chwazi pran l online ouswa nan klas. Nan kou sa a, otomatikman y ap montre w fondamantal imobilye an ki genyen ladan. W ap aprann lwa yo, w ap aprann kontra yo, epi w ap aprann lwa etik mache a. Ebyen, pou w kòmanse, ou dwe pare pou fè depans. Menm si kantite lajan kapab varye, an jeneral, m kapab ba w yon ide. Ou kapab peye kou prelisans ou ki kapab koute w 2 a 500 dola. Frè egzamen an anviwon 36 a 80 dola. Anprent dwèt ak background check lan kapab apeprè 50 a 100 dola. Frè aplikasyon an kapab anviwon 80 a 100 dola. An total, ou kapab bezwen de 500 a 800 dola pou kapab fè premye etap la. Mwen pa vle di w ki lekòl ou kapab pou ale, men si w monte online ou mete kou real estate, oubyen kou, you know, pou realtor, w ap jwenn anpil lekòl. M pa vle di ki lekòl paske m pa vle fè reklam pou pyès lekòl. Lè w fin konplete kou a, ou dwe pase egzamen leta a. Egzamen se plizyè kesyon chwa miltip sou lwa ak pratik. Pou pase egzamen an, ou dwe fè 75 pousan. Men ou pa bezwen pè. Gen anpil, anpil resous pou kapab jwenn ki kapab ede w pou etidye, ki kapab ede w pou fè preparasyon pou egzamen. W ap jwenn anpil gid, anpil pratik, e menm aplikasyon mobil ki kapab ede w pou prepare w avèk egzamen sa. Yon fwa w pase egzamen an, ou pa fini non, ou pa fini. Gen lòt bagay ou dwe fè toujou. Ou bezwen kounye a la mete lisans ou aktiv avèk yon brokerage, avèk yon broker, pou yo kapab sipèvize w, pou yo kapab gide w nan sa w ap fè. N ap rantre pi fon nan sou sa n ap pale a nan pwochèn videyo a. Kounye a, ou konn tout etap pou pran pou jwenn lisans realtor ou. Li pa osi difisil. Men sèl bagay ou bezwen detèminasyon, konsistansi, epi ou bezwen envestisman. Sa vle di, fò w pa pè depanse. Nan pwochèn videyo a, m ap montre w sekrè pou prepare byen pou egzamen. Si w swiv tout sa mwen di w yo, pa gen rezon pou w pa pase l premye fwa w ale pou w al pran egzamen an. Mwen swete sa te kapab ede w, mwen swete ke ou jwenn yon bagay ke ou pa t konnen deja. E mwen di w mèsi pou tan w pran, pou tan w pran pou w kapab tande mwen. E ou kapab inbox mwen. Si w gen kesyon, se nan lòt videyo ke m ap fè yo, ou kapab fè m konnen. Mwen swete sa te kapab ede w, mwen swete ke ou jwenn yon bagay ke ou pa t konnen deja.